fò n ap swiv. De kidnaping sou misye egzakteman nan do Rue Larette la. Sou misye? Wi. Nan do Rue Larette la. Ou konn Rue Larette kòman se yon zòn ki difisil. Misye genyen tranzaksyon ke li ta pral efektye. Pandan l pral efektye tranzaksyon, gen 3 nèg ki ankagoule. 4 nèg? 4 nèg ki ankagoule, ki genyen, ki abiye an polis, ki vini k ap fè tantativ sou li. Yo tire sou li. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Yo te gen dwa fè yon tchèk. Non. N ap fin gen tout eleman enfòmasyon, aprè sa misye pral kominike ak nou. Dakò? Ou konnen l pa ka sòti konsa la l pa la moun nan? Non. Pandan moun yo kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Dabò. Ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Dakò? Epi kounya n ap. Non, men nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l. Men yo menm yo pa wè l. Se nou k pral pale. Sa m mande inisyativ la, mwen menm. Paske m gen yon almanak, yon kalandriye k sòti la. 7 jou peyi a pral bloke. E mwen menm se etidyan. M bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade depi sa nèg yo ap di deyò a se yo pran mesye a nan kidnapin vre. Pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, ou p ap janm anyen. Bon kounya la depi lè w rive bò kote pou monte Senmak la non Dikini? Ou rive depi Dikini ou fè wout sa. Bon wout sa pa bon se menm moun nan. Non, antre giyimè. Fòk w al di m, lè w pral di m pa gen pwoblèm w al di m, m pral di w a monchè. Bon, jou yon sispensyon pral vin, pa di monchè, non, mwen se wout la m sou fè, menm si w konn wout sou, si se yon wout mwen fè. Ou di pèsonèl sa yo te nan machin nan? Non, jiska prezan. Si y ap pral fè kontrè, nou pa tande Sa e lòt moun ki t akonpanye misye a. Sa se lòt moun ki t akonpanye. Se te yo twa ki te nan machin nan. Misye di se te yo kat alò. Li menm plis twa lòt moun. Alò se misye sa. Se misye. Epi sa se yon lòt, de lòt, twa lòt moun ki ansanm avèk li la. Ansanm avèk li la. Wi. Se kòmandan kote machin nan ye? Donk nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan, se la nou pral fè. Alò sa nou pral fè. Ok, kounye a la se yon tchèk ki pral fèt sou machin nan. Eskize nou mezanmi. Live la te koupe endepandaman de nou. Li koupe la, kounye a la. Live la te koupe. Sa pa depan de nou. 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 Ok. Lè live la te koupe a, mezanmi, eskize nou. N ap eskize nou anpil, anpil, anpil paske live la te koupe. N ap gade Eric Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans.